Pandan m ap pale ak ou, reyon Bondye a travèse yo. Ke reyon Bondye a travèse w kote w ye a. Ke l rive jwenn ou. Ke l rive jwenn ou. Ke l rive jwenn ou. Ke l travèse le firmament. Ke l travèse. Gen moun ki te swaf gerizon, sa fè lontan l ap tann pou l geri. Jodi a menm, pandan w ap tande m nan menm, ke gerizon sa tonbe sou lavi w kounye a menm. A lenstan menm gerizon lan tonbe. Gerizon an tonbe sou ou wi. Oh oh, w ap tande koze. Bon, ou pral temwaye. Ou pral rele la kounye a. Kounye a menm. Tansyon sa ou te swaf pou l bese a, mande kounye a menm ke tansyon sa bese plat nan nivo bezwen lan. Alelouya! Alelouya! Ke tansyon sa bese nan nivo te bezwen lan. Ke sik sa bese. Seyè, men y ap tape l. Gen moun ki swaf delivrans, li swaf libète, li swaf lagras, li swaf lagras, li swaf delivrans. Pandan m ap pale la, pandan l swaf delivrans lan, ke w delivre l, ke w delivre l, ke w delivre l. E prepare w non! Kòman nou ye, kòman nou ye? La wè se yon videyo m pral pibliye la, ou pral wè la. E se yon bon travay dominiken ap fè la e Sendomeng nan. Konsènan de ayisyen yo, ou wè ki nan peyi yo jan yo ye a la, ki sitiyasyon ou wè dyab la ki mete yo deyò nan peyi yo, tèt anba. Nan peyi Ayiti la, se dyab vodou, dyab ginen, tout vye espri. Ou konnen gen Ayiti, vye dyab sal yo se konsa se tèt anba jan ou wè li a la. Ebyen, men tout kote yo pase pa avèk dyab yo, men dominiken ap derasine yo avèk kreyòl la, yo jwenn yon pakèt fanm la ki tonbe nan kay la ki te anfèmen, ki moun nan k ap fè ekspedisyon, touye bèt, rele dyab, fè tout kalite sa ki pa bon pou peyi yo a, epi tout yo ap rale moun yo touye moun yo, menm yo fè avèk Ayisyen. Men, y ap fè sa nan lakwa la, yo rantre nan lakwa la. Men yo pran y ap bote yo, menote yo la. Tout mouchwa, mouchwa dyab yo nan tèt yo, yo al bote pou yo foure tout moun sou Ayiti. Sa se bon travay, pi bon travay pou nou fè. Si tout peyi kote yo pase te fè menm jan, yo pa t ap fè de sa, sa yo, tout kote yo pase pa t ap fè dyab yo, yo ap fè zak fè mal. Men mwen, yo jwenn lòt kote yo fè zak nan peyi yo. Aquí matan animales, Bon travay Dominican fè, mochan cabeza de pollo, hacen de todo, pentagrama satánico, vaina diabólica aquí diario. Y eso no lo voy a permitir en mi municipio. A nadie. Yo t ap, dyab yo a, yo t ap kite yo sèlman Ayiti, yo pa t ap bote yo al lòt kote. Yo pa t ap bote yo, Dominiken pou ap bote yo, retire yo sou yo Ayiti. Se retire dyab yo sou Ayiti. Ayiti pou y ap fè dyab, yo pa ka fè dyab yo tout kote, pa ka fè dyab yo, yo ap manje moun. Se Dominiken, timoun Dominiken yo ap kòmanse pral souse san moun, menm yon yo souse san moun Ayiti, tout kote yo pase, y ap souse san moun. Tout moun ou wè ki bare nan tout k ap fè tout bagay sa yo, zak sa yo, se bote yo, ba yo bal, touye yo, fou yo Ayiti. Bon travay Dominiken, n ap fè bon travay, m felisite nou. Los vecinos no descansan aquí todos los jueves. Pa bliye abòne, Todos los jueves. Hasta las 7 de la noche, día completo.